Ou konn sa m ap panse la? De seri kretyen, mòd nou jou ki, Bondye va voye konbo a nan mezon mwen. Bondye va voye. Ann serye, bagay serye w ap fè la? Tout jounen w pa fè anyen. Ou konn tout jèn ki nan peyi a, an jeneral, w ale nan tout, ou p ap regle anyen, epi Bondye pral ba w konbo a. Tout jwèt, jwèt se jwèt, men jwèt sa pa ladan l monchè, jwèt sa pa ladan l. Ou pa gen anyen nan kò w vle Bondye beni w, ou pa gen anyen nan men w. Ann aji avèk bon sans. Imajine tout jounen w chita nan jèn, tout kote, tout bagay, ou pa janm fè anyen. Ou pa depoze CV okenn kote. Ou vle Bondye pou Bondye antre pou al depoze CV a? Ou vle pou l al nan bank li pran kòb pou ou? Ann pa jwe, ann pa jwe mesye dam, ann pa jwe. Ah, m pa renmen lè n ap fè jwèt sa, li pa bon. Fò pa egzanp ou panse regle yon bagay pou vi w, ok? Bondye ap ogmante l pou ou wi, men fò w panse fè yon bagay. Ou tout jounen, ou se jèn fi, m ka konprann ke ou gon bagay w ap fè, w ap antreprann, men pa chache anyen pou fè, sa pa fè sans. Ou se, m te ka di, kretyen modèn ou ye kounya cheri. Ouvri je w. Ou pa tout jounen, ou lakay zanmi, ou kite sesi sela, ou pa chache anyen pou fè. Fò w kapab fè yon bagay, ok? Donk, souple, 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 panse aprè konfinman an pou fè yon bagay. Pou wè sa w ta reyalize, pou wè sa w ta fè. Paske nou pa nan mank lajan. Donk, panse pou fè yon bagay. Yon bagay serye ka rapòte w de lajan. Donk, se sa ke m ap di nou jodi a, zanmi m yo. Pa bliye koute, ok? Aji avèk bon konprann, bon sans. Bagay yo pa gen nayivte ladan ankò, ok? Aji ou kapab konprann ke sa w fè a, pi devan li ka rapòte w bokou. Pou w kapab ede lòt moun, ok? Sa m ke m ap di nou menm. Ok, epi, m ap di nou mèsi anpil paske nou t ap pran tan nou te koute m, nou te tande m, byen tande ankò. Donk, mèsi e m ap di nou yon pwochèn fwa ankò pou yon lòt videyo. Ciao!